ka kominike. A kòb ou oblije mete nimewo telefòn mwen si n ap Ah non, e poukisa? Poukisa m pa ka gen nimewo? Se yon pwoblèm si m gen nimewo? Men kisa w ye dear? Tonton. Oh! Se nyès li. Kòmsi ou se nyès Dave? Wi. Men si m pa manti Dave gen yon pakèt tan ke l ap travay a papa m, but m pa janm okouran de bagay sa. M te sèlman ban m fè yon misyon, m fè misyon m fini. Enben oke, ban m di w, mwen gen yon lòt misyon pou ou. Men misyon sa, li gen yon rekonpans espesyal. E misyon sa m pa vle pou se madanm ou pou voye al fè l. Di ou gen kontwòl madanm ou. Epi, ou pa ka pral kont madanm ou pou m pral avè w. Sa m pral fè? M pral sèvi zòrye nou? Ban m di w yon bagay. Anvan w pale sou Islande, Islande, Islande. Ou wè relasyon mwen ansanm avèk Islande? Men se ou menm. Se du passé sa ye. Ou aktyèlman la, se travay mwen ke m ap fè. Tayson, m twouve w frekan anpil. Ou pèmèt pou w ap di m ann al kot Islande ansanm avè w. Ki istwa sa? Enterè pou ale ansanm avè m. E m pa prale pou kò m. E w ap depale kounya? Kiyès ki te mansyone Gregory la? E pa sa m di w. Men foto w. Ou wè l? Ou fèk kidnape Gregory. Se pa mwen non! Ou fèk kidnape Gregory. Pa di m fo bagay konsa. Tonnè kraze m Brens. Tonnè kraze m m pa konn bagay konsa. M pa konn bagay konsa non. Sa vle di odasyez ou a k rive jiske la? Non, m di w m pa konn sa. Kounya w kòmanse ap depale pa vre? M pa konn sa Brens. Pou m kòmanse dous w ap fè m wi. W ap rann mwen yon premye sèvis. Ou wè Gregory? Ke m gen foto w. Kote ke ou fè kidnape l la dous w ap fè m wi. W ap ba l posiblite pou l antre lakay li. Pou l al jwenn madanm li avèk tout pitit li. Li gon timoun.